Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Nòmalman nou toujou prè pou nou kapab rakonte w kèk ti bagay nòmalman ki ka bon pou ou nan lavi a, paske nenpòt sa yon moun ap fè, ou kapab reyisi ladan l. Ebyen kay sa w ap gade la zanmi pa m, e nou se Ayisyen, se nou ki konstwi li an Repiblik Dominikèn, ou wè li vin bèl konsa jan w ap gade l la. Ebyen nòmalman e se Ayisyen ki bay tout kouraj yo pou fè l jan w wè l ye la. 99 pousan konstriksyon ki fèt an Repiblik Dominikèn se Ayisyen ki fè yo. Ebyen zanmi pa m, si mèt kay sa ap pale w ki bò l soti e kay sa prèske koute, m pa ka pale w ki kantite kòb prèske kay sa koute, kay sa koute anpil kòb, anpil, anpil kòb. Ebyen anpil dola pase nan kay sa. Ebyen zanmi pa m, misye se yon ti nèg ki te leve prèske san fanmi, li te vin leve avèk yon moun, moun nan te mete l lekòl. Epi li arive, arive l arive, li te konn mete yon ti chou deyò pou l vann, ti patat, ti bagay sa yo, li te konn mete yo sou yon ti kad deyò pou l te vann yo. Ebyen frè m, pa t gen moun ki te gen move je sou li. Ebyen bagay sa te vin mennen yon gwo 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 boutik sa yo rele Colmad an Repiblik Dominikèn. Ebyen misye tèlman vin gen lajan avè ti biznis nan. Li di nan lavi pa gen moun ki gon rèv ki pa ka vin reyalize l. Men pa kont, se vre nan peyi pa l depi w gon rèv, depi w gen objektif ou ka vin kenenpòt sa w ye. Paske an Repiblik Dominikèn w ap gade timoun nan, li mèt malere demen si Dye ve. Apre yon de twa ane ou ka wè moun sa byen vire, bèl machin li, bèl kay li. Se pa nan dyab yo ale, se pa move zak yo fè. Men peyi a stab, li òganize. Frè m, ou menm k ap viv nan lavi a, tout sa w ap fè pran kouraj. Malgre nou konnen peyi nou pa bon, se vre. Men frè m, mande pou mete kouraj nan kouraj ou. Paske bagay yo rèd, bagay yo rèd nan peyi. Ebyen frè m, ou menm mwen swete ou kenbe, pa lage, toujou travay di pou fè sa w ap fè a. Ebyen se ti konsèy sa m te vin avè pou nou jodi a. Mèsi, n ap kwaze pou yon lòt videyo. Babay. N ap kwaze pou yon lòt videyo. Bye.